prezantasyon. E tout atis ki la ki ta renmen enskri pou w kapab touche royalties ou nan Biwo Ayisyen du Droit d'auteur, gen Esmeralda Milcé ki se directrice des relations publiques. C'est la jolie dame à la robe blanche, elle va être juste dans cette section VIP. Pase epi al enskri. DJ. Before and after. Tout moun ki nan relasyon pral konprann sa m pral di a la. Men kèt, pa kisa m ta kòmanse la? DJ François. Lè w kòmanse tcheke pa gen anyen ki deranje w. Ni tanperaman ni jan l pale ki moun li ye. Li trè atantif a tout sa l ap rakonte w. Eksperyans sa tout pase li pa enterese w. On aime. Merci DJ. At this point, let me ask, we don't want to lose control of it like we did last year. A lot of talking going on in the back. I'm asking, please, I'm asking, please, to keep the talk down, please. This is a media event. We have very serious journalists trying to do their job. If you are not a journalist, please keep the talk to a minimum, please. Quiet. An se moman, medam e mesye, genyen le groupe Kreyòl La. Kote moun Kreyòl La yo? Yo la. Ki sòti yon album Invictus. E m poko tande l non, men daprè feedback m gen nan lari a, sanble Ti Joe fèk fè yon lòt gòl. Pour vous présenter cet album, mesdames et messieurs, et son contenu, le chanteur et frontman du groupe Kreyòl La, Ti Joe Zeni. Bonswa tout moun. N ap salye tout medya, patikilyèman medya lokal yo isit nan Miami. N ap salye medya ki soti ann Ayiti, n ap salye medya ki soti New York, medya ki soti un petit peu tout kote atravè lemond ki vin sou gwo plato sa a ke Konpa Festival reprezante. Alò, jis avan m kòmanse, m ap fè nou yon remak, se yon ti remak, wi, ke m ap fè la. Pandan mèt la ap pale talè a, pandan ke Biwo Ayisyen dè Dwa Dotè ap pale yon sijè serye, epi moun ap bay blag nan sal la. Se paske jisteman nou pa gen kilti sa lakay nou, nou pa gen kilti kote nou respekte dwa dotè. Se pou sa yon moun la ka gen kouraj pou l ap pale pandan ke y ap debat yon sijè serye kote ke avni nou tout an danje ladan l, kote ke Koupe Kloure mouri pòv, kote ke Langichat jodi a la mouri pòv kòm gwo atis, kote ke gon pakèt atis ayisyen ki mouri pòv epi se blag n ap bay. Ankò yon fwa, se te yon remak. E rapidman m ap di nou, mwen la jodi a pou m prezante nou albòm ki rele Invictus. Invictus vle di kisa? Se yon mo laten ke yo anplwaye an fransè, yo anplwaye l an anglè, yo anplwaye l an espanyòl, yo anplwaye l nan tout lang, ki vle di envenki, ki vle di enbatab. Poukisa enbatab? Enbatab se pa paske nou pa ka mouri, ni nou pa ka, nou pa, dayè nou se lèzòm, nou pa Bondye. Djaz la rete Invictus nan albòm sa a paske nou defann filozofi nou, nou defann direksyon an. Direksyon nou ki se djaz lajenès la. Direksyon nou ki se yon djaz ki debat de sijè sosyal, ki debat reyalite chak jèn, ki debat reyalite chak grenn moun k ap viv nan kominote nou oubyen chak moun k ap viv nan peyi a an jeneral. Invictus, pou nou menm, se yon gwo defi. Se yon gwo defi, paske tout moun konnen tout kalite debò ke kreyòl la te sibi ya tanto 1 an avèk maladi Toto, e answit depa kèlke mizisyen nan djaz la. Donk, li te pran nou 1 an pou nou reyalize pwojè sa. Nou te fè yon bèl prezantasyon a laprès ann Ayiti, le 9, patikilyèman nan otèl Marriott Ayiti, kote nou te bay medya ann Ayiti yo priyorite pou yo te gade videyo yo ke nou te lanse, pou yo te tande albòm nan, piske se medya peyi nou, se la nou sòti, se la nou baze. Men sitou, nou chwazi plato ki rele Konpa Festival la pou nou te prezante albòm nan piblikman e lage l ofisyèlman pandan wikenn sa. Poukisa Konpa Festival? Nou jije ke jodi a ann Ayiti nou pa genyen sa yo rele mizik an foli ankò, kote yon atis ka vann CD. Nou rete 2 gwo plato sèlman anndan endistri a, ki se Kanaval Nasyonal la, ke tout moun konnen, avèk Konpa Festival ki rete nan kilti a, e m ap mande yon gwo aplodisman pou Konpa Festival. Nou chwazi plato sa a paske jisteman se yon plato ki reyini les médias du monde entier. Nou chwazi plato sa a paske jisteman se la a ke nou ka fè pwen komen an pou nou fè distribisyon an pase le plus vite que possible. Gen de medya an Ayiti ki pa t ko gen CD a ki pral tou jwenn li la. Konsa gen de medya Miami k ap tou jwenn priyorite a pou yo tou genyen l an premye. Gen de medya New York, gen de medya tout kote k ap tou genyen l la. Notamman nou chwazi plato sa pou nou fè yon vant de CD tou paske nou pa gen mizik an foli jan m sot di l la kote ke nou ka vann CD. Donk atravè plato sa, tout djaz an mwayèn gen omwen 3 gig pandan wikenn sa. San konte, bon, ant 2 e 3 gig, ikonpri festival la fè 3. Ladann, nou genyen yon vant CD ki posib. Pa egzanp, demen swa, demen swa n ap jwe isit la, nan Moca avèk Djakout Number One. N ap genyen festival la ke n ap gen yon bouf ke n ap vann CD. N ap genyen dimanch tou ke ki se dènye jou nou avan nou rantre Ayiti al fè distribisyon an ofisyèl nan medya piske se wikenn sa a jisteman ke yo ba nou albòm nan fizikman. Nou te lage albòm nan online le 13 me, nou te anonse sòti a. Men fizikman, nou gen albòm nan nan men nou jodi a. E se aswè a la Miami ke n ap distribiye l bay tout medya ki la. E m ap tou anonse nou ke nan package ke n ap resevwa pou Konpa Festival la, brastè ke yo pral bay nan Konpa Festival la, tout medya endistenkteman ap resevwa on CD de albòm sa. Albòm sa genyen 10 mizik sou li. Konteni albòm nan gen kisa ladan l? Li gen Ayiti, li gen tout jèn gason, li gen lavi yon jèn gason, li gen lavi nou nan lanmou, li genyen un petit peu, m ta ka di, nou touche chak grenn moun ki la atravè yon mizik, omwen, omwen. Nou gen de istwa ki pwòp a nou menm, nou gen jan pa nou ke nou konpoze, nou gen jan pa nou ke nou ekri, nou gen jan pa nou ke nou wè mizik, ke nou konprann mizik. Se yon djaz depi lè nou kòmanse, de konpa kreyòl a jodi a la, kreyòl la, nou gen fyète pou nou di nou se sèl djaz ki pa janm kopye pèsòn ni anvye pyèsòn. Pèsòn. Paske nou toujou gen jan pa nou ke nou fè bagay yo. E nou kwè tou ke menm jan lontan, Skah-Shah Number One te gen idantite pa l. System Band te gen idantite pa l. Menm jan ke Tropicana rete Tropicana, menm jan Septen rete Septen, menm jan DP Express te DP Express, Scorpio te Scorpio, Des Jeunes te Des Jeunes. Enben se menm jan nan jenerasyon pa nou an, nou gen mak fabrik pa nou anndan kreyòl la. Mwen fyè jodi a pou m anonse nou ke albòm nan deyò ofisyèlman apati de jodi a la, piske se, tankou jan m di nou, se jodi a la ke nou resevwa CD yo fizikman, ke nou pral fè distribisyon yo. Mwen fyè anpil pou m di nou ke mwen trè kontan ke mwen resevwa privilèj sa a, ke mwen genyen privilèj sa a, ki se Konpa Festival pou mwen lage CD a nan wikenn sa a. Mwen pral disponib e dispoze pou chak grenn medya la, talè pou nou reponn kesyon, pou nou fè entèvyou, pou nou fè nenpòt kisa k genyen. M pap kenbe kò n nan twò long, m ap jis di nou mèsi bokou epi bòn ekout de l'album Invictus de Kreyòl la. Mèsi.